E kòm de fèt, selon anpil deklarasyon ki te fèt, yo te di ke yo pral kontinye goumen piske rapò de fòs la yo pral fè l, yo gen pouvwa nan men yo, eksetera. Donk, jodi a nou di, si gon moun ki gen fòs, an reyalite, se fòs lalwa k pou pase. E konstitisyon an, se li menm ki pote tout ekspresyon volonte pèp la. Donk nou di ke sa konstitisyon di a, se li k pou respekte. Donk se poutèt sa mwen m vini e m bat bravo pou pastè yo ki omwen konprann nesesite pou yo kite je yo ouvri, pou yo kite lespri yo alète jan Bib lan mande pou yo fè l la. Piske pastè Forge sot pale sou sa pou l di ke lajistis elèv yn nasyon. E se efektivman se sa. Jodi a, les gens de bien, y ap kache. Kòman w fè konnen moun ki serye, ou wè l pa nòmal, moun serye pa ka ap kache anba kabann, alò ke bandi ap sikile. E sesi, kèlkeswa moun ye a, yo pa epanye pèsonn, san fwa ni lwa. E sa k bèl la, prezidan an di ke yo kraze 64 gang. Mwen m ta renmen konnen, tankou moun ki te di maten an, 64 gang gouvènman ki son? 1, 2, 3, fò l ta site non yo pou l di kiyès. Jiskaprezan, nou wè se yon ansanm de dirijan k ap pase nou nan farin. E kòm m te di sa yè, nou gen premye minis lan ki enplike nan ka sitiyasyon jij denstriksyon rele l pou l al reponn a kesyon le 15 janvye. Li jwenn otorizasyon prezidan pou l ale, li di non, j'ai d'autres priorités, li p ap ka ale le 15 paske l te gen yon ajanda eksetera. Li pa respekte lalwa, li pa respekte lajistis. Kounye a li konnen yè, li di se pou le 22. Jij la di non 22 a p ap bon. Malgre sa l desann al fè sinema. E m ap mande se yon pakèt moun sinema, epi senaryo, y ap pede monte toutan. Li pran laprès, desann anba, di ke l ale devan lajistis, li pa jwenn lajistis. Donk ou wè kòman yon premye minis ap pase moun nan tèt. Mwen m ap mande pou tout Ayisyen, kèlkeswa pozisyon ke w okipe a, fòk nou leve. Fòk nou di nou pral mache kont kidnaping sa a, kont ensekirite sa a, kont absans de kreyasyon danplwa sa a, pou nou di jèn yo vini mobilize. Nou p ap fè vyolans, paske pa gen kesyon vyolans. Mwen menm, yo konn di bawo pa nan bagay politik. Tande, bawo nan politik. Ou konn kòman nou nan politik la? N ap revòlte, nou pa dakò diktati. Paske, ba avoka, se bouch li avèk lalwa ki ka fè l viv. Donk, lè l pa ka eksprime l, lè gon sitiyasyon, gon kliyan y arete, lè l parèt avèk lwa, nèg yo di a bagay radòt lwa w ap di la, ajenou kote w chita, epi se yon premye minis, se yon minis, se yon direktè jeneral, oubyen se yon chèf de gang ki pou rele komisè gouvènman oubyen jij la pou bay jistis la a moun ke pa l la, sa l pa nòmal. Donk nou gen enterè kòm bawo pou nou leve, puisque nous sommes les garants de l'état de droit, e se nou menm ki la pou defann moun ki an difikilte yo, donk nou di non, non e non. Donk se poutèt sa, e sa menm ki eksplike prezans mwen sou tab la antanke sekretè jeneral de la Fédération des barreaux d'Haïti. Donk se nan sans sa ke m te delege, m vin la pou m bay sipò m a tout sa k ap fèt yo e nan tout peyi a, tout bawo yo, yo konsène e y ap tann modòd yo kòman pou yo òganize nan tout peyi a pou n ap mache jou dimanch sa a nan menm lè 11 è a epi nou demare Okap, Okay, tout bawo sa yo ap tann sosyete sivil la. Sosyete sivil, jwe wòl ou piske se ou menm ki sipoze bay direktiv a sa k ap fèt yo pou nou revòlte kont diktati sa a ke nou pa dakò, m p ap retounen ladan l ankò. E jan pastè a sot bay egzanp lan, mwen menm m asiste m te timoun, mwen on nèg ki pral legliz, Bib li anba bra l. Epi l ap pase gon gwoup makout k ap bwè tafya. Epi nèg yo deside yo rele misye, vin pale w zanmi. Li di, e legliz m prale e m prese. Li di, kisa? Vini. Lè misye vini, 1, yo fòse l pou l bwè. Misye di, m p ap bwè, n mèt touye m. Yo pran Bib la nan men l, yo mare l e yo bat li. E yo mennen l Fòdimanch. Sa e bagay m asiste Fontamara pandan m te timoun. Donk nou p ap tounen bagay sa ankò. Mwen menm, nou tout ki la jounalis yo, nou viktim deja. E anpil moun nan nou viktim. Sosyete a viktim. Nou gon moun pa nou viktim deja. Mwen menm, an sipò avèk tout lòt òganizasyon sou tab la la, pou nou di non a diktati, aba kesyon kidnaping nan, aba ensekirite, viv kreyasyon danplwa, viv yon jenès ki epanouyi, viv Ayiti libere. Ok, mwen pral ba nou pakou mach la touswit aprè. Kamarad Duclos pral pote yon seri de lòt presizyon. Alò, mach sa a, l ap demare, l ap gen 2 pwen de rasanbleman. On pwen sou plas Konstitisyon an, o Chan de Mars, on lòt pwen ki nan kafou ayewopò, sa n rele kouramman kafou Rezistans lan. Donk, mach la ap demare nan ri Kapwa, lòt la ap lonje Lali. epi l ap rantre sou Nazon pou n al rejwenn lòt branch ki nan ri, ki nan Kafou Rezistans lan. Epi n ap monte Dèlma, n ap rantre Dèlma 40 B, epi n ap rive nan ri Makadye, n ap lonje sou Boudon an direksyon de Petyonvil. Epi n ap pran Juvena pou nou rive devan Karibe kote BINUH e loje. Donk nou pral gen yon mesaj ke nou pral delivre, paske jan nou eksplike sa jodi an, sa n ap viv la ki se yon diktati, pa gen lòt non. Diktati se lòske ou gen pouvwa ki konsantre entre les mains d'une personne k ap egzèse l selon volonte l, selon fantasm li, selon sa l panse. Donk ki, du coup, vasalize enstitisyon yo, donk se la volonté d'un homme qui dirige. Donk n ap delivre yon mesaj pou di popilasyon entènasyonal la, pa rapò a misyon ki defini nan Chat Nasyonzini an, à savoir garantir le respect des droits humains pour tous sans considération aucune. Du coup, popilasyon entènasyonal la gen yon misyon pou l garanti prensip eta de dwa ak demokrasi yo. Donk sa pa mache avèk diktati. Donk, popilasyon entènasyonal la, n ap di l ke ou pa kapab ap soutni yon diktati an Ayiti. Donk, lè nou fin delivre mesaj sa a, ebyen mach la ap fini sou plas Kanapevè. Donk vwala, sa se pakou mach la, epi m pral pase lapawòl a mesye, a kamarad mwen Duclos Benissoit ki pral pote lòt presizyon. Cheye plas avè l. Se li ki dènye moun k ap pale? E se prèske nan menm lanse a. Nou tande mesaj la deja? Mesaj pastè yo ki lanse batay la, mouvman an. Men fò nou raple nou, dimanch 28 la, li gen yon lòt bagay enpòtan ladan l. Pa bliye Mèt Dòval. 28 sa a pral fè l apeprè 5 mwa, 6 mwa, depi yo asasinen l e pa janm ka gen jistis pou li, menm o nivo entènasyonal, yo mande yon komisyon dankèt endepandan, pa janm gen aksè pou sa fèt. Nou tande madam Lalime ki genlè nan lalin k ap pale ke mach ki te fèt le 14 la te konpletan nan 3000 moun ladan l, selon sa m tande yo di. Li poko konn konte. Men l pral konn konte. Vwala poukwa nou di pèp ayisyen se yon defi nou gen devan nou la. Mwen menm m rele mach sa a mach milyon. M rele l mach milyon. Se pou n montre madam Lalime nan sa l te wè le 14 la se te twòkèt la, cha la vin le 28. Cha la ap vini, paske m pa kab konprann se menm travay ki te fèt premye 2 fevriye, alò depi 10 desanm, mache pou lavi, sendika yo anndan l, nou vin nou fè premye 2, nou avanse, nou fè 14, le 21 la sot fèt, pil moun nan lari epi madanm nan fè konnen pa t gen moun. Ebyen kòm se moun ki pa genyen ki pèmèt ke konstitisyon pa ka respekte, le 28 pèp ayisyen pral nan lari pou konstitisyon an respekte. Paske nou pa janm di, nou pa janm di, mwen menm nan deklarasyon pa m, m pa t janm te konn di Jovenel Moïse. M pa janm di sa. Paske m te respekte konstitisyon ki te di l te prezidan. Jounen jodi a, nou pap pale a prezidan, n ap pale ak Jovenel Moïse. N ap pale a Jovenel Moïse ki konnen ke konstitisyon an di nan atik 134-2 li, men ki lè manda l fini e l deside li menm li di l ap pwolonje l ke l pa gen dwa. Èske se yon manda 6 an l genyen? Li pa gen manda 6 an. Se manda 5 an, li konn ki lè l te kòmanse an 2016, li fini an 2021. Pwen boul. Jounen jodi a, n ap mande jenès ayisyèn nan, Batay nou menm n ap fè la a, petèt gen anpil nan nou ki yon ti jan, n ap avanse nan laj. Se yon peyi n ap batay pou nou kite pou yo, pou pitit yo. Penga moun chita lakay yo. Nou di Nasyonzini, nou di OEA, depi anviwon 200 zan, yo di yo se zanmi nou, y ap ede nou, yo pa ede nou fè anyen, yo mèt kite nou. Ban nou lapè. Nou vle dirije peyi nou, nou vle sòti nan sa nou ye la, se pa yo menm k ap di nou kilè pou n fè eleksyon. Yo gen 17 an nan peyi a depi 2004, yo te vini pou yo te mete stabilite, pou yo te vin met demokrasi, 17 an aprè, mande kisa Loni fè. Nasyonzini pa fè anyen, okontrè yo ban nou kolera, yo ban nou grangou, yo detwi pwodiksyon nou. Vwala poukwa nou mande pèp ayisyen an, Dimanch 28, se pa mach sendika yo sèlman, se pa mach mache pou lavi sèlman. Se pa mach pastè yo, se pa mach bawo yo, se pa mach jounalis, men se mach nou tout. Nou pwofite okazyon an tou pou n lanse yon vibrant appel à nos frères journalistes pou n di yo gon menas sou tèt yo. Gon menas sou tèt yo apati de deklarasyon Jovenel ki di ke gen moun ki gen gang ti jounalis ki abiye an jounalis ki antre nan manifestasyon yo, sa vle di kòmsi jounalis yo se gang anndan manifestasyon an. Sa vle di, si l di yo se gang, si l posib, m swete nan moman sa a, yo pa mete mayo laprès sou yo, ki kite badj yo sèlman, pou nou wè ki gang Jovenel ap voye vin anndan manifestasyon an pou di yo jounalis yo ye. Ankò, tout moun ki ap nan manif sa, nou di manifestasyon mil fwa pasifik. Mil fwa e mil fwa pasifik. Nenpòt moun nou wè ki bese pou l pran wòch, arete l nou menm. Remèt li a lapolis. E nou pral wè tou, èske polis sa se yon polis veritableman jan moun yo ap di nan lari a ki politize.